Oh my God. This, bagay sa yo, mwen, m ap di w sa. Se Ayiti pou jwenn yo sèlman. Ou konprann? Li p ap lòt kote. Ou menm ki pa vle vin Ayiti paske w pè a, rete bagay sa nan lide w. Sa depan a kiyès w ap vire, kiyès ou konnen. Si w chwazi pou w vire avèk yon pakèt bann ti banben, se tou nòmal pou w pè. Sa se yon omlèt. Alright. Alright, bon m montre nou yon bagay. Vin gade yon bagay. Gade. Sa se otèl, kòman otèl sa rele Papou? Manoir. Sa se otèl Manoir nan Jakmèl. Gade yon view. Ann fè yon ti vire avè yo. Y ap di w Ayiti pa bèl. Sa li pa kay pou yo chita, y ap prede pran bagay salte. Gade. Ba yon ti bagay la. Retire sa sou mwen cheri. Ba yo. Ba yo, tu vois? Ayiti l ye la. M ap di nou yon ti bagay. Ayiti se nou menm ou se Ayiti. Jan w prezante Ayiti an, se konsa w prezante tèt ou tou. Make sure lè w ap vann Ayiti sou nèt lan, ou pran de bèl bagay, de bèl imaj, imaj ke blan ka di kèt fò m al vizite Ayiti. Yon sèl bagay nou pwòp. Lè yo lage moun mouri sou nèt la, boum, vin lage l sou Facebook lan. On batay pete nan Site Solèy, boum, vin lage l sou Facebook lan. Men nou p ap janm pèdi tan nou pou n pran bèl pye bwa, bèl mezon pou n moutre. Aprann fè sa yo, gade. Sa se bèl view. Ok? Donk, se sa m te vle di nou, sispann poste moun mouri, sispann poste moun ki nan mizè toutan, yon moun k ap kriye pou lafen. Men aprann poste bèl bagay peyi a gen lakay li. Mèsi.